wi, mwen se moun Wanament, men li leve Grand Rivière du Nord. Li te depite sou Florvil Hyppolite e Tirésias Simon Sam. Finalman, an 1914, Davilma Théodore ranvèse Oreste Zamor. Menm kote a, Davilma Théodore nonmen Vilbrun Guillaume Sam delege militè nan depatman Nò. Pandan l delege militè nan depatman Nò, li pran zam, li ranvèse Davilma Théodore. Lè l ranvèse Davilma Théodore, Rosalvo Bobo ki te minis enteryè nan gouvènman Davilma Théodore a, Rosalvo Bobo pran zam kont Vilbrun Guillaume Sam. E se konsa 27 jiyè 1915, patizan Rosalvo Bobo yo atake palè a. Lè Vilbrun gade l wè l p ap ka reziste, l al kache nan legasyon fransè. Men, anvan l al kache nan legasyon an, li pase lòd avèk Charles Oscar pou asasinen tout prizonye politik ki nan Penitansye Nasyonal. Charles Oscar ale vre, li asasinen anviwon 173 prizonye politik. Pami yo te gen ansyen prezidan Oreste Zamor. Sa pase nan lannwit 27 jiyè. Nan demen 28, popilasyon aprann nouvèl la avèk konstènasyon. Se konsa yo òganize yon gwo kokennchenn manifestasyon ki dirije yo nan legasyon fransè. Yo parèt, yo kraze baryè a, yo antre anndan, yo jwenn prezidan. Popilasyon ki te deja an kòlè, yo rache prezidan. Epi yo pran tèt la, mete l sou yon pikèt bwa. Manifestasyon an dirije yo nan legasyon dominiken, kote yo aprann Charles Oscar al kache. Yo antre anndan, yo jwenn Charles Oscar. Yo rache l tou. Ameriken yo menm ki te pozisyone yo nan rad la, yo tou pwofite debake anviwon 300 sòlda nan lamarin ayisyen nan kan Bizoton an. Kòm twoup ameriken okipe peyi a, Ameriken yo fòme yon komisyon pou lapè. Ameriken yo voye di Rosalvo Bobo se nan eleksyon pou l pran pouvwa. Rosalvo Bobo se te yon medsen, li te gen yon doktora an medsin. Nan epòk li a, se li ki te pi popilè. Men kwake l pi popilè, li p ap ka pase nan eleksyon an, paske l se te yon anti-ameriken. Prezidan Sena a se te Sid Dartiguenave. Sid Dartiguenave aksepte negosye avèk Ameriken yo. 12 out 1915, palman an reyini, yo nonmen Sid Dartiguenave prezidan pou 7 lane. Dartiguenave se moun Ansavo. Li fèt 6 avril 1862. Pandan gouvènman Hyppolite e Tirésias Simon Sam li te depite. Answit, Tirésias Simon Sam ta pral nonmen l komisè gouvènman nan depatman Nip. Aprè Tirésias Simon Sam pèdi pouvwa, li retire kò l nan politik pandan yon ti tan. Li retounen an 1910 kòm senatè sou Antoine Simon. E lè Ameriken yo debake an 1915, se li menm ki te prezidan Sena a. E pandan l prezidan Sena a, li negosye avèk Ameriken yo, e Ameriken yo pèmèt li prezidan. E se konsa, 5 jou apre Dartiguenave fin prezidan, Ameriken yo prezante l yon konvansyon pou l siyen. Kounye a, lè gouvènman an fin siyen konvansyon an, Ameriken yo di Dartiguenave voye l nan palman an pou palman ratifye. Palman an pa vle ratifye. Kòm palmantè yo pa vle ratifye, Ameriken yo ki te gentan pran kontwòl dwàn nan, yo kenbe resèt dwanye a. Sa vle di gouvènman an pa jwenn kòb pou l fè pewòl. Lè palmantè yo gade yo wè yo pa ka touche, yo vini yo ratifye konvansyon an. Gon yon depite k pote non Raymond Kabèch. Lè l gade li wè se tout bon kòlèg palmantè l yo ratifye konvansyon an. Li te gen yon wozèt palmantè l ki tache nan bouton chemiz li. Li rache l, li voye l nan asanble a. Avèk konvansyon an, okipasyon an total sou plan administratif. Nan tèt finans la, yo mete yon sitwayen ameriken k pote non konseye finansye. Pa gen okenn tranzaksyon finansye k ka fèt san l pa siyen. Nan tèt dwàn nan, yo mete yon sitwayen ameriken k pote non resevè jeneral. Answit, Ameriken yo transfòme lame a an jandamri. E nan tout pòs de kòmandman yo, se Ameriken. Men, Ameriken yo poko fini. Yo gen yon lòt pa pou yo franchi. Paske lwa peyi a gen yon dwa yo pa ba yo. E se konsa Ameriken yo ale lakay yo, yo ekri konstitisyon yo. Yo pote l bay Dartiguenave pou Dartiguenave siyen. Dartiguenave siyen l. Apre sa, Ameriken yo di Dartiguenave voye l nan palman pou palman ratifye. E kòm palmantè yo pa vle ratifye, Ameriken yo di Dartiguenave kraze palman an. Dartiguenave ale, li kraze palman an. Ameriken yo di Dartiguenave fè eleksyon pou vini avèk yon lòt palman. Dartiguenave fè eleksyon, li vini ak yon lòt palman. Lòt palman an di li menm tou li p ap ratifye. Kòm lòt palman pa vle ratifye, Ameriken yo di Dartiguenave kraze l ankò. E Dartiguenave kraze palman an ankò. Apre sa, Ameriken yo di Dartiguenave nou pa nan kesyon palman, n ap fè pèp la vote konstitisyon an. E se konsa yo òganize yon referandòm, yon plebisit popilè. Ameriken yo bay rezilta, yo di pèp la aksepte konstitisyon an. Konstitisyon sa Ameriken yo ban nou, li tabli yon diktati sou peyi a. Konstitisyon an kraze palman, li ranplase l pa yon konsèy deta. Men, gen sitwayen ki la k ap gade ki pa dakò. Gen nèg ki t ap milite avèk plim yo, tankou Elie Gérin, Joseph Jolibra fils, Jòj Silven. Jòj Silven li menm, li te konstwi yon òganizasyon ki pote non Linyon Patriyotik. Konsa tou, gen nèg ki te deside pran zam. Pami moun ki pran zam yo, gen youn ki retni atansyon. Misye pote non Chalmay Peral. Lè Vilbrun Guillaume Sam ranvèse Davilma Théodore, Vilbrun te nonmen l kòmandan Leyogàn. Kèlke jou apre dat Tignav fin prezidan, Ameriken yo ale Leyogàn, yo mande Chalmay pou remèt Leyogàn. Chalmay di l p ap remèt Leyogàn. E kòm Chalmay pa vle remèt Leyogàn, se konsa dat Tignav pran desizyon, li revoke Chalmay. Chalmay pa di anyen, li retounen lakay li. Rive rive, l kòmanse mobilize peyizan yo. Peyizan ki te deja gen pwoblèm avèk Ameriken, al jwenn Chalmay. Paske depi Ameriken vin la, yo tabli lwa masyal. Sa vle di se yon tribinal militè k jije w. Youn nan bagay ki nève peyizan plis, se ke Ameriken yo fè yo travay san touche. Sistèm kòve a te fè obligasyon a peyizan pou travay 6 jou pandan ane a. Men Ameriken yo, se pa sa yo fè. Yo fè peyizan travay maten, midi, swa. Donk peyizan yo fristre. Anpil al jwenn Chalmay. An oktòb 1917, Chalmay atake Ameriken yo. Kòm lame Chalmay la potko gen gwo eksperyans lagè, Ameriken yo arete l. Men, pandan Chalmay nan prizon an, l ap manniganse plan pou l sove. E se konsa, 3 septanm 1918, li sove. Lè yo wè yo pa ka venk Chalmay, y al negosye avèk yon peyizan Grann Rivyè di Nò. Peyizan sa a pote non Jan Batis Konze. Kòmandan ameriken nan Grann Rivyè di Nò, se Herman Hanneken. Herman Hanneken negosye avèk Konze. Daprè plan yo monte a, Konze gen pou prezante tèt li kòm yon peyizan revòlte, kòm yon kako. Efektivman, se sa Konze fè. Li voye di Chalmay li pral atake Ameriken yo Grann Rivyè di Nò e l ap pran kontwòl Grann Rivyè di Nò. Kòm se te konplo l avèk Ameriken yo, Ameriken yo retire kò yo, kite l pran kontwòl Grann Rivyè di Nò. Li fòme yon delegasyon voye kont Chalmay pou di Chalmay li pran kontwòl Grann Rivyè di Nò. Delegasyon an te gen Ameriken ladan l, Ameriken yo mastike figi yo an nwa. Se Edmond ki sèvi entèmedyè ant Chalmay e Konze. Men Edmond te di Ameriken yo, moun nou wè m parèt m salye militèman se li k Chalmay. Efektivman, li antre nan baz la, epi l salye Chalmay militèman. Menm kote Hanneken rale kòl 45 li, li fizye Chalmay. Chalmay mouri premye novanm 1919. Apre sa, yo pran kadav la, y al ekspoze l nan kan jandamri Okap la. Yo pran yon kòd, yo pase anba de zèsèl, yo mare l sou yon pòt. Nan aprèmidi, y al antere kadav la sou bitasyon Chabè, zòn Twou di Nò. Yo fouye yon twou, yo antere Chalmay. Yo antere Chalmay san sèkèy. Yo antere Chalmay tankou yon chen. Men, apre lanmò Chalmay, batay la pa fini. Gen youn nan prensipal lyetnan Chalmay yo ki pran larelèv. Misye pote non Benwa Batravil. 15 janvye 1920, li lanse yon geriya sou Pòtoprens. Ameriken yo repouse twoup Batravil yo. Apre atak Pòtoprens lan, Ameriken yo deside pou yo touye Batravil. 14 avril 1920, gen youn nan patwouy ameriken yo ki atake Batravil nan zòn Mòn Michèl. Nan batay sa a, gen yon kolonèl ameriken ki tonbe. Misye pote non Larens Mòf. Lè ameriken yo aprann yo gen yon kolonèl ki mouri, yo kontinye miltipliye atak dèyè Batravil. Men finalman, yo rive jwenn kot baz la ye. Se nan mòn Ti Bwapen, nan lokalite Baryè Wòch, se la baz la ye. Efektivman, Ameriken yo vin yo ansèkle zòn nan. Batay mare, e pandan batay la, yo fizye Batravil. 19 me 1920, Ameriken yo elimine mouvman nan san. Manda Daktignav rive nan bout li. 1922 fè l 7 lane. Men, kòm Daktignav gen kèk pwen l te opoze avèk Ameriken yo, pa egzanp nan zafè bidjè a, e kòm Ameriken pa dakò.